Anpil moun, jounen jodi a, ap repete pawòl sa, Legliz Kris la divize. Kesyon mwen te kapab poze, èske reyèlman vre lòm kapab divize Legliz Kris la? Jamè! Ou pa wè jounen jodi a gen yon konpetisyon nan mitan pastè yo? Ki pastè k ap gen pi bèl edifis? Hein? Ki pastè k ap gen pi bèl legliz? Se konpetisyon sa yo k gen. Hein? Ki pastè k ap chase plis demon nan mwa? Sètadi ke nivo òm de Dye w li depann konbyen demon w chase. E sa k fè w ap wè ke nèg la pito kraze yon sèvis adorasyon, ansèyman, hein, pou l met miko nan men yon demonyak, yon moun ki posede, pou l ap fè entèvyou ansanm avèk li. Entèvyou a ka dire inèdtan, dezèdtan, li remèt, kòmsi m te kapab di, li remèt demon an e mikwo a pou l pale, di betiz, tandiske ansèyman bloke, adorasyon bloke. Yon bagay moun nan te gen dwa fè nan ekip ke l prepare a, li gen dwa di yon sèvitè, al jere dosye sa pou mwen. Epi legliz la kontinye adore, kontinye nan ansèyman, men, pou l ka moutre siperyorite l pa rapò de lòt asanble yo, de lòt pastè yo, l oblije kanpe adorasyon, kanpe ansèyman, kanpe predikasyon an, pou l remèt mikwo a ak moun ki posede a. Kounye a ou vin wè moun ki posede a oubyen demon an gen aksè pou l pale ak tout moun. E se nan moman sa tou, ou gen dwa wè pastè a di, e tout moun ou wè ki pa sou Bondye la, al touche yo pou mwen. Kounye a se demon an ki vin pran plas Sentespri legliz la, k ap louvri je pastè a pou l di l, men moun ki pa klè, oubyen men moun ki ka chase m. Se konpetisyon sa yo ki genyen kounye a. E sa k fè ke w ap wè, levanjil de gras pa preche ankò. Hein? Kote w konn annik parèt, w ap tande yon ansèyman, hein, sou lamou. Yon ansèyman, hein, sou lafwa. Yon ansèyman, hein, sur la nouvelle naissance, hein. Kòman ou kapab konbat le péché? Kòman ou kapab evite peche? Kisa lagras ye? Kisa lagras pote pou nou? Ki aksè lagras pèmèt ke nou genyen lakay Bondye? Ou pa jwenn ansèyman sa yo. Depi w annik parèt, kounye a, se choute sou lòt pastè k parèy yo. Kounye a, e sa fè ke w ap vin wè ke gen asanble, gen pastè k te pi pwisan lòske l potko anba dal. Ou pa konn wè gen de legliz, lòske yo potko an konstriksyon, se te anba tòl. Alò m pa di pou adore Bondye pi byen, fòk se anba tòl pou ye non. Men w ap wè gen de pastè, lòske l potko gen bann, lòske l potko gen gwo edifis sa, oubyen gen chè an vit sa, ou te konn wè legliz la te gen plis vèy de nwi, te gen jèn, te gen lapriyè, se te sanktifikasyon, se te moun ki te rete o pye di mèt, se moun sa yo ki ka pran lapawòl. Men imedyatman legliz li fin konstwi, hein, li gen gwo mikwo, hein, li gen yon pakèt bann aparèy sofistike, kounye a se gwo bishop, malere pa preche legliz sa ankò. Fò gen kòb pou manyen mikwo. Men lontan, lè se Sentespri ki te gen kontwòl mikwo, lè se Sentespri ki te konn ap lonje mikwo bay moun nan asanble a, te gen plis gras, moun te konn ap plis touche. Men jounen jodi a, pa gen sa ankò. Se sipèsta. Tout pastè ap goumen pou plak donè. Tout pastè ap goumen pou renome. Tout pastè ap goumen pou non yo. E sa k fè ou gen dwa wè, on nèg gen dwa fè inèdtan ap preche, se sèlman 20 minit li kite pou Bondye. Li kite, li preche 20 minit pou madanm ni, pou l esplike jan madanm ni bèl, e kote Bondye, kote l te rankontre madanm ni nan ki lekòl. Èske ou konprann madanm ni pa nenpòt ki moun nan asanble a, li ba l 20 minit. Lòt 20 minit lan pou l esplike e vi li, travay li, relasyon l, kòman l se yon moun ki pa nan rans. e depi w zanmi m ou ka zanmi Bondye. Tout se dyòlè. Li gon 10 minit pou l salye moun ki konn ap voye lajan pou li sou Zelle, sou Cash App, moun ki peye plis dim legliz la. Epi ti rès minit lan, li pran ladan l pou l chante, apre sa ou ka jwenn yon 10 minit mesaj pou nanm. Epi nanm w ap kokobe. Lòske l ap choute sou lòt pastè parèy li, li fè sa pandan 2 zèdtan. Men pran tan pou l eksplike w kote Jezikri ap esplike w, l di w, gen grenn ki tonbe bò chemen, gen grenn ki tonbe nan mitan wòch, nan mitan pikan, gen grenn ki tonbe dans la bonne terre, hein, k ap eksplike lavi kretyen an kòman l ye, lòske w resevwa pawòl Bondye, kè w kapab yon tè ki wòch, kè w kapab se kòmsi yon tè ki chaje pikan, enben depi pawòl la tonbe ladan l, li p ap ka grandi, men lè tè w prepare, lè se Sentespri, ou dakò pou netwaye kè w, retire wòch, retire bayawonn, mete dife, boule fatra, lè sa kè w prè pou l resevwa semans lan, w ap grandi, w ap fè siksè nan levanjil. Ou p ap jwenn ansèyman sa yo. Konpetisyon an kounye a la se nan vès ke l ye. Se sa. Epi nanm ap peri. Nanm ap detwi. Fònikasyon ap moute. To adiltè ap moute wo legliz la. Alò, pou mwen menm, se sa nou ta vle di ki divizyon an. Alò, n ap mande asanble sa yo, èske Jezi rekonèt yo? E lòt bagay ankò, m toujou ap poze tèt mwen kesyon, pou ki rezon yon pastè sanksyone yon fidèl dèske l gen yon moun nan asanble a l pa di bonjou, oubyen l pa pale avè l, li kalifye sa kòm ènmi, li sanksyone l, epi pou ou menm antanke pastè, ou pa byen a yon lòt pastè parèy ou? W ap sanksyone fidèl ou pou ènmi, tandiske w chaje lòt pastè ou pa byen avè yo. E silvouplè, pastè k ap fè menm travay avèk ou, ke Bondye rekonèt. Alò se sa. Si se sa k divizyon an, m dakò l. Sonje m te di nou, legliz Jezi se yon sèl ke l ye. Li pa gen plizyè. Je bâtirai mon église. E kiyès ki legliz de Jezikri? Se mwen menm avè w. Si se pa Jezi k bati w, w ap kraze. Si se pa la parole de Dieu ki konstwi w, w ap kraze. Men si se lòm chanèl ki konstwi w, bann mèsenè sa yo ki konstwi w, w ap brize, w ap kraze. Men lòske se Jezi ki konstwi w menm, w wè yon pyè ke Jezi konstwi, sa w wè? Misye bite sou wout la, men alafen, li ramase l. Lè w pran Jan, se li k konstwi l. Men gen yon pakèt bann konstriksyon mal k ap fèt anndan sektè a. Twòp fidèl mal konstwi, twòp evanjelis mal konstwi, twòp pastè mal konstwi. Sa k fè sa? Se pa Jezi k konstwi yo, men se lòm, se lamisyon k konstwi yo. Alò, ou menm k ap tande m nan lè sa, si w ta yon kote ou jwenn y ap, ou jwenn mesaj ki baze sur le salut, di Bondye mèsi. Mwen m santi m bouke ak bagay sa yo. M santi m bouke. Gen lè pafwa ou konn parèt nan yon sèvis, ou santi nanm ou swaf yon ansèyman. Kounye a la, moun plis felisite adorasyon. Kisa k adorasyon? Bèl kout gita, bèl kout pyano, moun nan di bagay la te bon, men depi se lapawòl dòmi nan je l. Pase moun pa preche ak revelasyon ankò, moun pa chache rema ankò. Moun pa al kot Bondye pou al chache mesaj ki sòti lakay li, paske gen twòp nanm ki aswafe. Men jounen jodi a, se konpetisyon, se bif, hein, se dyòlè. Yo remèt moun nan mikwo pou l preche, piske asanble l rele l pa l, se li k konstwi l, se li k achte siman yo. Èske li k konstwi l vre? On lajan w ranmase nan men pèp. Gon pakèt bann pastè ki engra, k ape di, legliz m konstwi a. Tandiske, hein, se pèp, se nan kole pye, se moun ki kontribye k fè l. Yo fè sa yo vle, piske se li menm ki chèf, li estime ke se li k konstwi legliz li, sètadi ke la, li ka pran 2 zèdtan l fè sa l vle avèk li. Tandiske moun ap soufri. Alò, se sa ki gen nan mitan sektè a. Pandan n ap fè djòlè, mesye, n ap fè djòlè pou renome nou genyen. Nan mesaj nou, moun plis wè nou ke Jezi. Nan temwayaj nou, moun plis wè nou ke Jezi. E gon bagay n ap gade ankò, gen de legliz, moun nan plis pè pastè a ke l pè Bondye. Li gen plis krentif pou pastè a ke Bondye. Bondye ka vin pale a moun nan nan sonj, li pa fè ka de sa. Men depi se pastè a k pale. Alò, nou pa konnen nan ki limit sa prale. On sèl bagay, e ou menm ki te santi w mal konstwi, mande Bondye pou l kraze w, pou l konstwi w ak sajès li, ak pawòl li, ak lanmou l. Mande Bondye pou l konstwi kè w, konstwi lespri w. M pa konnen ki move blòk. Lavi w mal konstwi. Menm jan Jezi Kri di nan pawòl li, nan Matye chapitre 16 le vèsè 18, li di, Je bâtirai mon église. Si w santi miray lavi w mal konstwi, Jezi toujou la. Li gen kapasite pou l refè miray lavi w. Ou menm ki santi se blòk ipokrizi, ou menm ki santi miray lavi w li konstwi avèk mizik payen, ou menm ki santi fònikasyon, hein, se avèk blòk sa yo ke miray lavi w konstwi, ou pa asire. Jezikri, li la. Li prè pou l rebati miray lavi w. Se sa l di, Je bâtirai mon église. E depi se pa Jezikri ki bati lavi w, ki konstwi lavi w, li gen pou l vide atè, li gen pou l kraze. Alò, se sou ansanm de pawòl sa yo nou vle ankouraje w. Wi, Jezi, li toujou la. Ou ka toujou regrèt sa w sot fè a. Men gras Bondye, padon Bondye, li toujou la. Tou senpleman, se pran konsyans l ap tann ou. Se te zanmi w, frè w dan la fwa, Richard Smith. Pataje l avèk yon lòt zanmi. Pataje l afen ke videyo sa li kapab fè chemen li. Nou swete ke le Senyè li menm li kapab beni w. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Bondye beni w.